Koulouna. Ok, gen anpil demand ki fèt pou fenomèn sa a, fenomèn koulouna sa a k ap pase nan peyi Repiblik Demokratik di Kongo. Gen pèn de mò k ap bay, ebyen, ban m fè nou konprann li. Men avan, kite m fè nou yon ti rapèl, mezanmi, paske sa enpòtan, wi. Toujou sonje, ou menm k ap resevwa lajan, oubyen ou menm k ap voye lajan ann Ayiti, oubyen an Repiblik Dominikèn, genyen TapTapSend, ki se yon aplikasyon ki ann Ayiti la depi 3 lane, ki pèmèt ou fè transfè rapid, ou menm ki Etazini, ki Kanada oubyen ann Ewòp. Moun ki Ayiti a ap resevwa lajan li sou kont MonCash li, epi sou kont Sogebank li an dola. Ou gen chwa. Donk la ou pa bezwen nan deplase. E m ap di w sa tou, toujou gon 10 dola TapTapSend fè w kado. Yes, yon 10 dola bonis. Pou jwenn 10 dola a, pandan w ap fè premye transfè w sou aplikasyon an, w ap itilize pwomo kòd sa w ap gade a la. Wilky Peace, epi y ap ba w 10 dola bonis sou premyè itilizasyon aplikasyon an. Ann rantre nan fenomèn koulouna. Men dabò fòk nou konprann peyi l ap pase ladann nan ki rele Kongo a. Non peyi a se Repiblik Demokratik di Kongo. Yo rele l souvan RDC. Se dezyèm pi gwo peyi nan kontinan Afrik la, aprè Aljeri, avèk plis pase 2 milyon kilomèt kare. Ann Afrik, gen yon lòt Kongo. Pou diferansye yo, yo sèvi avèk kapital yo. RDC, kapital li se Kinshasa, alòs yo rele l Kongo Kinshasa. Lòt Kongo a, kapital li se Brazavil, yo rele l alò Kongo Brazavil. Se nan Kongo Kinshasa ki gen fenomèn koulouna. Lòt bò sa a, gen 108 milyon moun k ap viv. Se fransè ki lang ofisyèl yo ak pil lòt lang lokal yo pale, tankou Lingala, Kikongo, Swahili, elatriye. Jodi a, prezidan Kongo se Félix Tshisekedi, ki la depi 2019. Kongo a se yon peyi anpil moun ap viv nan povrete ladan l. Yo chaje resous natirèl, men se gè k ap fèt toutan pou resous sa yo. Se yon peyi ki pase anba plizyè gè sivil deja. Ensekirite menm se pa pale. Se sa tou ki pral mennen nou nan koulouna. E nou pral wè deskripsyon fenomèn koulouna sa li tipik ak sa nou pran nan peyi Dayiti ak gang yo. Fòk mwen di nou, se depi nan ane 50 yo, kapital Kongo, Kinshasa, te gen de timoun ki te gentan ap pran lari yo soti sou kontwòl paran yo, yo te gentan nan fòme de gwoup gang. Nan epòk sa yo, yo te ba yo de non. Yo te rele yo Bells ou Yankees. Nan ane 90 yo menm, sa k pral rive, nan kapital Kongo, ebyen gen anpil ti jèn ki pral soti nan kanpay yo, nan vil de pwovens yo, pou vin chèche lavi nan kapital la. Yo gaye nan lari a la pou yo viv pa tou lè mwayen. Vyolans lan la pral kòmanse ap leve pousyè nan kapital Kongo. E nan menm moman sa yo tou, peyi a ki nan gè sivil, leta efondre, koripsyon gaye nan tout bwat, pa gen peyi k ap jere. E pandan tan sa, ou pral jwenn gwoup jèn sa yo ki lage sou kont tèt yo nan de katye pòv nan kapital Kongo, tankou nan Yolo, Limete, Matete, Makala, elatriye. E se nan katye sa yo pral kòmanse fòme de gwoup, chak gwoup kòmanse ap afwonte ak lòt gwoup. E sa k pral rive tou, nan ane 90 yo, de ti jèn ki te kòmanse ap debake soti nan vil de pwovens vin nan kapital la, bagay yo pa t twò yès vre. E kounye a kisa yo pral fè? Ou pral jwenn anpil ladan yo ki pral kòmanse kite Kongo Kinshasa pou lage kò yo nan Angola pou al chèche lavi, pou al fouye dyaman, paske RDC gen fwontyè ak Angola. E se la yo pral itilize mo sa, Koulouna, pou dezinye jèn sa yo ki ap lage yo nan Angola. Koulouna a soti nan lang Lingala, kolona, ki vle di plante, kiltive, epi nan lang pòtigè tou, kolona toujou, ki vle di kolòn, tankou yon gwoup. Paske pòtigè se yon lang yo pale nan Angola. Depi yo wè mesye yo ap vini, yo di, men kolona yo. Men te toujou gen lese frape nan al chèche lavi sa a, alòs fòk yo te mete yo an brigan tou. E kounye a, lè y ap retounen nan Kongo, yo vin de jèn ki gen de eksperyans nan monte de klan pou ap atake moun. E se la nan ane 2000 yo pral itilize tèm sa pou dezinye de gwoup kriminèl ki lage nan tout kapital Kongo k ap atake moun ak manchèt sitou, k ap vòlè afè moun, e popilasyon nan katye yo vin pa ka dòmi, yo vin rele gwoup sa yo Koulouna. Men, se yon tèm tou yo konn itilize pou lòt gwoup tou, lè y ap pale de politisyen k ap vòlè lajan leta, yo konn rele yo koulouna ak vès. Nan Kongo, vin gen yon pil gwoup konsa. E nan yon menm katye, ou konn gen plizyè ki vin ap fonksyone an yerachi. Gen de gwo chèf, gen sou chèf k ap jere plizyè gwoup. E tout moun ki vle rantre nan gwoup sa yo dwe fè prèv yo kote fòk ou livre de batay oubyen fòk ou al chache ti pwodui pou mesye gwo chèf yo ka vire tèt yo. Gwoup sa yo fòme, y ap kenbe moun pou pran tout sa k sou yo e y ap batay antre yo, yo di w depi lannwit tonbe beng nan kapital Kongo, pipirit pa pran lari paske y ap kenbe w, y ap rache w an ti miyèt fanmi m. Ou wè kat sa w ap gade a la, se yon kat ki prezante 2 zòn nan kapital Kongo ak gwoup koulouna ki okipe yo. Men non yo la, wè, les salopards, les rouges, BBT, Zoa. La a nou pral rantre nan reyalite ki tipik ak Ayiti a, ak sa politisyen isit fè nou. Sa k rive? Nan Kongo, koulouna yo vin reprezante yon zouti enpòtan pou politisyen yo. Se yo menm politisyen ap itilize pou al bay lòt politisyen presyon oubyen pou al kraze rasanbleman politik. Pa egzanp, la, si yon gwoup politisyen voye kraze yon reyinyon, e la, chak koulouna ap touche ant 1000 a 3000 fran CFA pou jou a. E nan moman eleksyon menm, koulouna trè demande. Nan eleksyon 2006 yo nan peyi Kongo ki te opoze Joseph Kabila ak Jean Pierre Bemba, ebyen yo te pran sèvis koulouna yo, ba yo zam pou al kraze sant vòt yo. Ban m di nou, nan eleksyon 2011, Joseph Kabila te genyen nan sèvis sekirite l yon gwo chèf koulouna. Avantaj ki vin genyen avèk koulouna yo, lè se yo menm yo itilize, politisyen yo tou jete fot la sou ensekirite jeneral la. Donk, ou vin pa ka sible yo. E kounye a, rapò koulouna ak lajistis nan peyi Kongo. Fò m di nou, lajistis nan peyi Kongo se nan ti mamit savann. Ou gen lajan, ou p ap janm twouve w dèyè bawo. E lapolis li la pou chèche koulouna, pou mare yo, pa vre? Ebyen, fanmi m, gen manm nan lapolis sa tou ki de gwo konplis koulouna. Gen manm koulouna yo arete la nan maten a 8 è. A midi l gentan deyò lontan. E sa pral menm vini avèk yon non kote yo konn rele lapolis la polis koulouna an inifòm. E kounye a se popilasyon an ki nan bouyon, ann imajine ou te lonje dwèt ou pou yo arete yon koulouna. Epi men koulouna ki deyò, ebyen fanmi, swa ou tou kite zòn nan oubyen koulouna pran w, yo fè w fè pak an pak. Kounye a, e leta kijan l jere fenomèn koulouna sa? Premye tantativ ki te fèt pou te stope mesye sa yo te fèt an 2007, avèk Joseph Kabila, se te minis jistis epòk la, Luzolo Bambi, ki te montre yon plan, se mare koulouna, bat yo, boure yo nan prizon. A, echèk total. Koulouna pouse pi rèd. E an 2013, Kabila pral vini avèk yon lòt politik, tèlman gen koulouna, yo pral kreye yon inite polis pou sa menm. E yo pral menm monte yon operasyon ki rele operasyon Likofi, ki vle di main de fer. Pandan operasyon sa, lapolis ka menm kenbe koulouna epi yo gouwè yo nan tèt yo. Oubyen y ap chèche de koulouna yo pa janm jwenn yo, yo disparèt yo. E sa te kòmanse ap bay rezilta. Anpil koulouna te oblije ap lage kò yo nan Kongo Brazavil. Sa tou ki ta pral mete ti bouch lonje antre 2 Kongo yo. Braza pral menm lanse operasyon anti-imigran ki pral pèmèt yo voye plis pase 60 mil Kongolè al lakay yo pami yon pil koulouna ki t al mawon. Bon, nou konnen, òganizasyon dwa moun yo, yo p ap rete konsa, a, yo tonbe pale anpil. Sa pral vin fè lapolis pral poze ak kraze tèt ti jèn koulouna. E sa poko anyen pou operasyon sa. Nasyonzini, Wayòm Ini, Etazini pral menm lage gwo sanksyon sou do chèf polis Kinshasa a, Célestin Kanyama, an 2016. E pral menm genyen 14 polisye yo pral oblije arete. Kounye a, Leta vin pa konn sa pou l fè ak fenomèn koulouna sa, pa gen solisyon. Nan kòmansman mwa desanm 2024 la, se lè sa n pral genyen minis enteryè Jacquemain Shabani ki pral lanse operasyon Ndobo, ki vle di operasyon zen. Zen moun konn kenbe pwason an. Konnen yo rele l an fransè hameçon. Pral gen avè l Constant Mutamba, minis jistis la. A, yo pral kòmanse mete men sou koulouna. Sa k pral fè koze a fè bri menm, se yon 300 koulouna yo pral pran, pral gen anviwon 170 ladan yo ki pral tonbe anba pèn de mò. Gen lòt, yo menm ki tonbe anba pèn 10 an, 20 an. Ou dwe konnen, poko gen koulouna yo touye nan pèn de mò lotbò a nan moman. Rezo a te pran dife, ou te menm wè y ap pase de imaj kote yo mare yo, kote ou wè y ap kriye, ou te menm wè minis jistis la k ap fè yo di dènye priyè yo. Ebyen, se transfere yo t ap transfere yo nan prizon Angenga pou yo tann lanmò a. E sa ki pral agrave sa k ap sikile yo menm, se AP ki se yon ajans medya nan mond lan, ki vle di Associated Press, li menm ki pral mete deyò yon atik ki gen tit RDC touye 102 koulouna, genyen 70 lòt yo pral mete atè ankò. Epi ajans lan di se minis jistis lan ki fè yo konn sa. La a si AP di yon pawòl, se youn nan pi gwo ajans nan mond lan, li p ap fasil pou l manti. Bon, menm moman an, CNN pral reprann pawòl AP a. Ebyen fanmi, lè n fè yon ti kout pye sou kont X minis jistis lan, ki se Constant Mutamba, misye pral ekri, Mwen pa janm bay pyès medya entèvyou, pa menm AP, sou operasyon Zewo Koulouna nan peyi Kongo. Atik ki ekri a bay fo enfòmasyon. Mwen envite yo byen rapid pou yo korije sa. Wi, lalwa nan peyi Kongo prevwa pèn de mò, koulouna yo jije epi yo kondane deja, men se jis transfere nou transfere yo nan prizon wot sekirite pou egzekisyon pèn de mò a fèt. E nan menm twit sa tou, misye te tou pale de Ayiti, kote l di fenomèn gang nan vil sa yo, tankou koulouna yo, patisipe nan jete gouvènman nan peyi Dayiti akoz pa gen de mezi ki pran pou kontrekare yo. Nou menm, n ap kanpe anfas koulouna dandan. E aprè twit minis jistis lan, AP pral korije pawòl li a e menm CNN tou pral fè l menm jan. Men, sa te gentan gaye, melanje ak imaj e mesye ki t ap kriye, t ap di priyè a pou fè konprann yo te touye yo deja. E nou dwe konprann tou ki enpòtan, pou touye mesye yo, se pa yon koze ki senp, senp, senp konsa. Wi, yo kondane deja, men gen apèl ki fèt. Kounye a fòk yo tann desizyon dènye kou jistis nan peyi Kongo, ki se kou de kasasyon an. E aprè, fòk pakè a mande gras prezidansyèl. Se aprè, kounye a la, si prezidan an peyi a di wi, n ap kraze tèt yo, yo pral mete dòmi nan je mesye koulouna yo ki aktyèlman la nan prizon. Vwala, bon m espere nou te konprann tout sa ki gen rapò avèk kesyon koulouna sa. Pa pran fo pawòl nan men moun. E donk n ap kanpe la, pa bliye pataje ti videyo a pou moun lòt moun ka wè l, pou n ka gen bon ti enfòmasyon yo. N ap kwaze nan lòt ti videyo. Pa bliye ban m kare a, gade l, renmen l, pataje l epi abone a chanèl w ap gade l la. Peace!